Madanm mwen fè timoun, fè timoun, fè timoun, fè timoun. Lè m di frè, poukisa madanm mwen fè timoun konsa pou ou pa Ayiti? Li di pa transfè li fè yo. Pa transfè nou tout ki la, paske la nou gon pèsonèl. Non, ou konnen sa monchè, ale di, m toujou di nou sa, nenpòt lè nou bezwen konsèy, ansyen konsèy, pase isi a la, m ap ban nou bon konsèy. Non, m konnen sa pè a. Se sa ki fè w wè tout timoun tounen nan bandi, bagay sa yo lontan lè m te timoun, pa t gen bagay konsa. Non, e pa manti non, lontan pa t gen bagay konsa non. Chak jou vini la pou m fè lekòl an nou. Pou m pale nou kòman pou nou mache nan lari a. Bon, pè a, mwen menm, m vin la pou m mande w yon konsèy espesyal. Tankou, m s on nèg jan w wè m ye la, m gon fanm k ansent pou mwen. Yon notab nan zòn nan, m bezwen pou w ban m yon konsèy pou di m kisa m ta fè paske granmoun a fanm nan jennen m la, yo di pou m marye, epi yo di si m pa marye y ap tiye m, kounye a m ta. Wi pè. Se Bondye sèlman k kreye timoun. Sa vle di si w wè fanm lan ansent, se paske Bondye ou pa konnen kisa timoun nan ka fè pou ou. Vwala pè. Si fanm lan ou sispèk fanm lan renmen w, ke yo di si w pa marye avèk li yap tiye w, ke èske w asire ke timoun nan se pou ou ye? Bon, M wi m kwè se pou mwen li ye pè a paske depi lè m te fin rive fè sèks ak manzè, manzè di m li pa wè règ li, m sèten ke se pou mwen l ansent. Ok men èske w renmen fanm lan? Ah pè a m pap ba w manti m renmen manzè wi. Ok èske w sispèk fanm lan se pa pou bèl rad li renmen w, èske se pa pou lajan li renmen w, èske w sispèk fanm lan renmen w tou? Bon, m pa ka fin idantifye sa pè a paske ou konnen ou wè lòm aleksteryè men ou pa konn sa ki alenteryè de lòm. Ou wè sa m di w la, sa vle di m pa konn sa k nan kè l. Li demoutre m ke l renmen m men m pa konn sa k nan kè l. Men èske w pa ta renmen wè avni timoun nan k pral fèt la? Bon, se yonn nan rezon ki fè se avni timoun nan m bezwen wè paske manzè tout pou tout lè l wè manman l ni papa l ap fè move san avè l tout pou tout e li gen lide pou l jete timoun nan, se sa l di m. Men mwen menm pè a m di bon sa pa posib paske M toujou ap imajine lè yon moun jete yon timoun se pa ti krim sa ye, konprann paske timoun sa ou pa konn kisa l tap devni demen. Non sèlman timoun sa ou pa konn kisa ke l tap devni se vre, men lè ou fè yon fanm jete yon timoun pou ou, se pi gwo krim ou fè wi. Pi gwo krim, pi gwo krim. Sa vle di se ou menm menm ki tiye pwòp pitit ou wi, monchè men sa kap fèt. Wi. Se marye ak fanm lan, okipe pitit ou. Sa vle di deside vre si fanm lan ap ba w pwoblèm, na kite. Men depi w marye ak fanm lan, lavi w asire, lavi a timoun nan asire, epi tèt a tout fanmi, tèt frèt. Tèt frèt. Men pè yo pa di depi yon moun fin marye ou pa ka kite moun sa ankò. Non, non, sa pa vle di si w marye la pou w mouri la. Sa vle di se si w twouve w a viv, w ap rete mouri la. A di nenpòt erè moun nan ka komèt ou Nou ka kite. Men n ap kite yon sans pou nou toujou gen yon alyans atravè de timoun nan. Sa vle di, Si fanm lan te, pa egzanp, fanm lan fè yon bagay ki grav, konvèti sa ke li fè w ki grav la a yon lòt bagay, se jisteman pou pa repete sa li te fè w koz ke nou te kite a. Epi relasyon nou ap toujou kontinye an respè. Wè ti mesye, sa k fè m di nou toujou mande granmoun konsèy. Ou bay konsèy ba? Sa vle di, si fanm lan kite w pou yon move bagay li te fè w, ou menm tou chak lè ou wè w ap repete menm bagay la. Konsi m te ka di w se pwoblèm lan ki toujou ap agrandi. E pa manti pè. Men si moun nan fè w bagay la ou kite l. Pandan ke w kite l, kounye a la ou konvèti sa ke l te fè w la a yon lòt pi bon bagay. Epi lè sa a, l ap toujou gen alyans ap pale. Lè timoun nan gen yon pwoblèm l ap rele w. Epi nou toujou zanmi. Relax. Wi. Se sa wi frè m. Monchè pè a, bon, genlè se Bondye ki te voye m kote w wi. Non, m toujou di sa. Se lide, se konsèy sa w m te bezwen menm. Pase, ou wè m la, mwen pi fò zanmi m gen se zanmi granmoun. Se nòmal monchè. E sa k fè, a mwen m pa konnen menm. Ou wè se Bondye ki te voye m la. Non, depi nou bezwen ti bagay sa yo, nou mèt vini. Ebyen, pa gen pwoblèm. Depi se ti pwoblèm nou gen de jan de konsèy bay sa yo, nou mèt vini paske mwen menm m toujou la pou m kapab bay bon sèvis. Kòm se pa sèl mwen pè, m gen mesye sa yo ki akonpaye m, gen pwoblèm tou. Mesye sa yo bezwen konsèy tou, an nou tande yo. Depi se konsèy ou mèt vini, ale di isi nou pa limen chandèl, nou pa pran ba lwa manje bay sa yo, non se pa bay sa, ale di nan zòn nan depi w gon ti pwoblèm bay sa yo ou ka vini, n ap ba w bon ti konsèy pou ede sante w e ede w viv tou. Ou pote bon konsèy pou moun, konsèy m mande w la. Monchè, ou konnen m demi pale ba, sa vle di m demi soud, fò w pale fò pou m tande w. M konnen sa m Fò w pale fò granmoun nan. Ou konnen gran frè m nan? Li te marye Ayiti, ou konnen yo di Ayiti di. E pa sa, e pa sa m ta w. Li marye Ayiti, kounye a li vini isit la. Kou li fin marye, li vini. Madanm an fè timoun, fè timoun, fè timoun, fè timoun. Lè m di frè, poukisa madanm an fè timoun konsa pou ou pa Ayiti? Ayiti pa transfè li fè yo. Ah! Pa transfè. Pa transfè ki fè yo. Li fè timoun tankou yon mouch. Kòman li ka fè konsa? Li fè nenpòt ki timoun. Pa transfè. Pa transfè. Non, l ap fè yo refè. Paske pa transfè. Se pa transfè. Y ap fè tout timoun yo. Monchè, genlè ou pa byen tande paske blan kounye a la konnen teknoloji k avanse. Malgre dans le monde entier teknoloji k avanse, Ayiti li se ba ki fè. Sa vle di si m vle konprann ou, ou pa Ayisyen an goumen li fin fè yon bagay, anpi nenpòt ti bagay l ale li kraze l. Blan li fè yon bagay, epi deside l ap panse epi fè yon lòt ki pi wo. Nou menm sa nou te gen an nou kraze l, anpi n ap panse si gen yon lòt pi devan pou n al kraze l. Monchè men sa m vle di w la, ou konnen kounye a la, ou te mèt Ozetazini, ou lou, ou lou ou Pòtoprens. Ou konprann? Epi, ou ka rele madanm ou, w ap gade madanm ou, madanm ou ap gade w. Genlè nan gade a, li mete madanm lan kouche, epi kouche woy. Genlè se konsa li bay vant la kouche. Wi, e konsa. Nan telefòn nan? Wi, transfè pa lanmou. Wi, sa konn fèt. Wi. Sa fèt plizyè fwa. Transfè. Gade menm, menm si w ap granmoun. Li konn telefòn yo ansanm, ou konprann? Wi. Epi, epi apèl videyo. Epi li fè l retire rad a l. Kounye a li menm tou li retire rad li ak tout slip li. Epi mete telefòn pa fanm lan. Kouche ou konnen se fanm ki toujou anba. Epi li pran telefòn li la pandan fanm lan toutouni. Li menm tou li toutouni. Epi mete anwey. Epi y ap fè l sis. Ice! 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 Epi, epi bay, bay vant. Wi, konsa li fè. Se konsa. Granmoun, menm pran si telefòn lan ta gwòs anvan. Enben wi, enben se sa menm di w la, se pa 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 transpòte. Telefòn nan te ka ansent anvan. Enben wi. Kounye a lè telefòn nan te ansent, li ta pral fè yon ti telefòn. Enben se sa menm, ale di w non. Telefòn nan ki konekte yo, ki konekte yo. Wi, paske. Li sèvi pa kouran. Wi, ale di w konnen lè fanm nan toutouni. Tande byen, lè fanm nan toutouni, li menm tou li toutouni. Anpi mete telefòn fanm lan anba. Yo vin santi detouni. Wi, anpi yo mete lòt anwo, anpi yo fè ay! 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 Anpi, anpi, wòch kole! E ou ti gason? Bon, mwen granmoun, yon ti konsèy m vin mande w. Afè lekòl mwen, granmoun mwen mete m lekòl, men m yon ti dam ki sitèlman renmen m anpil. M ta, m vle kite lekòl la pou m kontinye ak ti dam nan. M pa konn kòman sa ye. Monchè, m ap di w byen pitan, depi se isi w vini, w ap twouve tout solisyon. Sa vle di, ti fanm lan renmen w anpil. Men ou menm, èske w renmen lekòl la? M renmen lekòl la, men. Ah, monchè, men sa pou di! Li vin santi pi renmen fanm nan. Men, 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 èske w renmen lekòl la? Èske w vle kontinye lekòl la? Bon, lekòl la, m ta byen renmen kontinye, men fanm nan ap vire lòlòj mwen. Men monchè, men ou pa gen kèk ti elèv ou zanmi avèk li nan klas la? Non, m pa gen zanmi. Men sa w fè, men si w pa gen zanmi, E ala ke 10 dola. Ou konprann? Ba chak, ou konnen Ayiti kòman bagay yo, ba chak 5 goud, 5 goud, 5 goud. 10 dola gen 5 fwa, 10 dola gen 10 fwa 5 goud ladan. Kounye a la, w ap wè abiye an masisi. Kounye a la pou moun sa yo ba w 5 goud la, pou yo fè rizib ba w, pou y ap rele w masisi. Kounye a fanm la pral di konsa li panse ak a masisi. Lè sa, l ap kite w, li di l ap di li pa nan se ak a masisi. Lè sa, epi w ap kontinye lekòl la. Lè w fini lekòl la, ou ka prezidan, ou ka senatè, ou ka depite, ou ka majistra, Epi menm yon vòlò menm mèt. Ou ka kasèt tou. Ebyen ben, vòlè pase tout vòlè se nan palman an yo ye. Ebyen sa granmoun bèl konsèy. Mèsi anpil. Kounye a la mwen di konsa masisi, masisi kounye a ou pap li pap vle kite pou yo di men lajan e masisi. Api ou li li ou kontinye lekòl ou. Anben li fè a fin avèw ou mwen tout ou ale. Ebyen Ebyen mesye tou ay fè tande non pase ou konnen ebyen ale paske mwen vin ak yon ti manje mwen m pap ka ban nou a lòt fwa. An nou mèt tou ale tou. Wi ebyen konsèy nou te vin e pa manje nou te vin e. Non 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 e konsèy nou te vin e nou fin ban nou konsèy ay fout lakan nou. Anben pa gen pwoblèm non frè. Ale ale. Anben nap nap wè ankò tande. Pa gen pwoblèm. Se sa menm. Wi se konsèy nou te vin e pa manje nou te vin e. Ok. Franchman mwen. remèsye nou paske nou toujou pataje kontni yo. Pa bliye lè w pataje, ou ede yon lòt moun jwenn kontni yo, ou ede nou avanse. Lè w sipòte nou tou, w ap wè yon ti bouton ki make sipòte. Ou ka klike sou li pou ban nou sipò w, paske w ap ede kanal lan avanse pou travay sa n ap fè a. Klike sou li pou bay sipò w ak valè ke w gen nenpòt sa k ka fèt la, paske travay la pou nou fè l.